guys, kisa nou regle, kisa nou fè de bon, kijan nou ye, kijan nou santi nou jodi a? Mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Jodi a nan videyo sa, m pral montre nou kijan pou fè pwòp pafen pa w. Nan videyo jodi a, m pral montre nou kijan pou fè pafen pa w. La se sè m nan ki pral fè l. M ap jis filme kijan l ap fè l. L ap prepare bagay yo pou nou ka kòmanse videyo an. Donk, si se yon bagay ki enterese w pou konn kijan pou w kapab fè pafen, rete branche videyo an jiska lafen epi nou pral wè kijan pou nou fè l. Nan pwochen klip lan, m ap kite yon ti quote pou nou. Mwen swete ke nou ap renmen l e ke n ap pran yon ti tan pou nou li l. Pi n ap wè talè, m pral montre nou tout sa nou pral itilize tou pou fè pafen an. Ok guys, kounya li jis pral eksplike, sè m nan pral eksplike nou tout sa l pral itilize pou nou kapab fè pafen an. Donk se tout sa yo li pral itilize, la pral di nou kisa yo ye. Allô tout le monde, donk san jan sè m nan di an, m pral montre nou kijan pou n fè pafen. Abityèlman m renmen eksperimante, men jodi an pou videyo a m chèche yon resèt sou entènèt ke m ap fè pou nou. Donk resèt sa se pou yon pafen sansyèl. Se pou fi. Gason ka fè l tou, men mwen se yon fi, donk m ap fè yon resèt pou fi piske m ap itilize l. Premyèman, n ap bezwen yon lwil, peu importe, li pa oblije lwil damand. Men m ap itilize lwil damand paske lwil esansyèl, ou pa ka met lwil esansyèl sou po w dirèkteman. Fò w dilye l nan yon bagay. Ou ka dilye l nan alkòl, ou ka dilye l nan dlo. Men jodi a, m deside dilye l nan lwil. Paske m pa gen alkòl. M t ap prefere alkòl. Yon bon wonm, yon bon wonm jamayiken t ap fè yon bon baz pou lwil esansyèl yo. Answit, m gen lwil esansyèl mwen yo la. M gen la, epi m gon kit isi an tou, ki plen lwil esansyèl. Donk, si nou menm nou vle eksperimante, nou ka pran yon koton, konsa. Epi, nou mete lwil esansyèl ke nou anvi eseye yo. Pou n pran sant lan, pou n wè si n renmen sant lan anvan nou fè l. Donk, jodi a resèt mwen an, yo di m pou m mete oranj dous. Donk, lè w ap fè pafen, ou gen 3 nòt. Nòt de tèt, ki ap oranj dous lan, se sant ou pran an premye an. Donk, se li ou pran toutswit lè w fin aplike pafen an. Se bon? Donk, nou ka achte nenpòt ki mak d'huile essentielle d'orange douce. Donk, sa ap nòt de tèt, e li w ap santi an premye, e li k ap disparèt an premye osi. Answit, kòm nòt de kè, se sant w ap pran apre sant zoranj lan fin ale. Donk, se lòt sant w ap pran an dezyèm nan. N ap itilize ylang ylang. Donk, an dezyèm, nou vle ylang ylang. M ap montre nou l talè. Donk, se sa. Se bon? E kòm nòt de fon, nan resèt la yo di bois de cèdre. Se cedarwood, men m pa gen, mwen gen bois de santal. Donk kòm nòt de fon, m ap mete bois de santal. Sa. E kòm nòt, ot nòt de fon ke m renmen, m ap ajoute jis yon splash de vanille. Paske m renmen sant vanille. M t achte woz, men m twouve woz la santi twò fò, m pa renmen sant nan. Donk, m ap met jis yon dash de vanille pou rehose parfum an. E anfen, pou fikse parfum an, m poko sur si m ap mete l. M ap mete, m te bliye fè sa. Donk, sandalwood, pou nou wè si m renmen sant nan. Vanille. Yon dash de vanille. Ban m pran sant nan kounya. Paske. Donk lè w ap melanje tout lwil yo ansanm pou w ka wè si w renmen sant yo melanje. Kounya, ou met tout sant yo sou koton an, epi ou pran sant nan. Ou gad si w renmen l. Ou vle santi? Li santi bon. Donk, nan yon lòt resèt, yo di ke w ka mete sage. kòm fiksatè. M pral gade si m rajoute soja, si m ap renmen l. M pa sur si m ap rajoute soja. Non, m pi renmen l san li. Ok, donk pa de soja aujourd'hui. Donk, answit, lè w fin fè parfum an, fò w mete l nan yon boutèy. Vu ke se an huile, fò ou gen sa, se de boutèy pou huile essentielle. Malerezman, m te mal verifye, m te wè bouchon yo or, m panse boutèy la te anbre, men li pa anbre. Se mye lè w fè parfum ke w gen yon boutèy ki anbre pou konsèvasyon. Lè m di anbre an, sa vle di boutèy la pa transparan, li mawon. Konsa li pwoteje sa k anndan l lan de limyè. Men, e sa m genyen, m ap itilize l epi m ap kenbe l nan yon tiwa à l'abri de la lumière. Wè. Donk, vu ke se yon lwil, ou bezwen yon bagay ki vin konsa, konsa w ka aplike l sou kò w. Epi, si nou wè kit mache a, si nou jwenn youn ki anbre, se bon. Li vini avèk entonnoir pou nou ka vide ba yo anndan boutèy yo. Ekstra tèt pou boutèy yo. Donk, nou ka kòmanse. Donk, abityèlman m mezire, men jodi a mwen paresèz, m pa anvi mezire. Donk, olye m fè l dirèkteman nan sa, vu ke m pa mezire, m ap fè l nan sa epi transvide. M prale a lèy pou lwil de baz lan. Si manke, m a rajoute aprè. Ok. Men kantite m mete apeprè. Donk, resèt la, m bezwen 20 gout d'orange douce. M te montre nou deja, donk n ap mete 20 gout. Answit, 15 gout d'ylang ylang. 15. Donk, la, yo di 10 gout de bois de cèdre, men m ap met 10 gout de sandalwood. M vrèman renmen sant sandalwood. Donk, 10. M ap rajoute 4 gout de vaniy. Sa pa nan resèt la, se jis mwen ki renmen sant vaniy. Donk, 4 gout de vaniy. Se enpòtan si nou kapab rajoute yon ti rhum. Nenpòt ki alkòl, men m di rhum paske se un peu sucré. Pou konsève parfum an pi lontan, epi sant lan rete sou ou pi lontan. Kounya, m ap byen melanje. M deja fini parfum an. Donk, m ap byen melanje l. Ou pran sant lan? Wè. Ok. Oh, santi bon! Men menm sa m renmen fè, lè m ap fè parfum, mwen renmen mete des pétales de rose séchés. Donk, jan m te di o debi, nou ka eksperimante avèk lòt lwil esansyèl, si gen nou renmen sant yo. Sof ke fò nou respekte nòt yo. Donk, jan nou konnen an, nòt de tèt la, e li nou mete an premye, e li nou pran sant li an premye, epi e li k ap disparèt an premye. Nòt de baz lan, se li nou mete an dezyèm. Lè nòt de kè, de tèt lan fin ale, nòt de baz lan, e li nou pran an dezyèm. E nòt de fon an, se li nou mete an dènye, paske li k ap dire pli lontan. Kounya, tout bagay prè, m pran entonwa pou mwen mete lwil lan nan ti boutèy mwen an. Nou ka fè yon gwo batch, nou ka fè plizyè batch. Se ki enpòtan, se ke fò nou kite pafen an omwen yon semèn. Men m ap kite l yon mwa paske se sa ki rekòmande. Se bon? Donk, kounya ke m fin fè l, M apral mete l nan yon tiwa à l'abri de la lumière pandan yon mwa anvan ke m itilize l. Donk, m ka ranpli yon dezyèm. Sa m ap met lòt sòt de flè. M ap pral mete, vu que nou en automne, donk m ap mete des fleurs qui rappellent un peu l'automne. Voilà. Vu qu'on est en automne. Voilà, deux bouteilles. M te met un peu trop d'huile. Donk, menm bagay lan. Shake, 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 shake. Et à l'abri pour un mois. Nou mete l à l'abri pou yon mwa. C'est bon? Ok guys, m swete ke nou te apresye ti videyo sa. Donk pa bliye ale abòne, kòmante epi kite yon gwo like pou mwen anba videyo an si nou te renmen videyo sa. Pataje videyo an pou mwen s'il te plaît. Epi pa bliye ke mwen pataje yon videyo chak semèn. Donk n ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Bye!